Se pa menm jan ansanm avèk, w ap wè enbesil ki nan gouvèneman ke nou gen la yo, m wè k ap soti nòt. Bon, nou poko ka jere Matisan. Nou poko ka jere Kwadèboukè. Bon, nou poko ka jere menm devan palè. A kèlke kilomèt de palè, men gon Ikrèn la. Bon, sa pa Ikrèn, sa e Libi, sa e Irak, sa e Iran. Nou poko ka jere sa, epi mwen ap vin fè nòt. Mesye, nou frekan anpil. E pou Poutine ta tande nou, pou l annik peze yon bouton epi fout eklate nou la. E kòm se yon moun ki gen yon twalèt pou l jere, li poko ka menm jere twalèt la, n al al ben al jere gwo kay. E nou sou moun. Men m vle nou konprann ke fò nou pa minimize anyen nan sa k ap fèt lan. Li pwobab pou se twazyèm gè mondyal la ki kòmanse la. Nèg sa pa bay respè menm non menn. E ou konnen ke Ayiti li menm li toujou o pti mond dè zafè. Se nou k kòmanse a lòk, w ap wè Lachin vin lòk touswit apre nou avèk kowona, ou sonje bagay sa? Byen rapid monchè. Nou kòmanse a lòk. Anben, nou kòmanse ansanm avèk Matisan. Kounye a la, m tande Ikrèn tounen Matisan. E li pwobab pou Lewòp tounen Matisan. Ayiti. Men sa ke, ou sonje nèg sa nèg yo te fè, nèg yo te di ke la révolution de 1804 est la fille de la révolution de 1789. Epi tou manti. Se nou ki te kòmanse pale libète anvan. Nèg yo pran frem nan, nèg yo pran woulib lan ap radote kaka. Ban m di nou pwoblèm. Se l bèl moman, m ta renmen kòmsi pou nou tou konsyan ke gon mouvman nan lari an la, se pa mouvman abolotcho. Ap gen abolotcho k bezwen antre ladann wi. Ap gen abolotcho k ap vin pran frem, k ap vin pran popilarite, vin pran pòz yo te renmen ouvriye. Manti, yo pa renmen ouvriye, bon nou pa ouvriye. Mwen menm madanm mwen se te ouvriyèz, m fè l kite l paske li touche nan vandredi, li touche nan samdi, nan lendi l ap mande m kòb pou l al travay. M di cheri ke nou konnen nou p ap travay, ke n ap travay. Ok, sa vle di mwen dosye ouvriye yo m konnen l byen. Sa vle di pa moun ki pral moutre m li. Men zanmi m sa la, li konn sa byen. Sa vle di, w ap wè, se le moman. W ap wè, la nati reyini tout bagay. Li kraze PHTK pou nou de manyè otomatik. Li fè pèp la pran konsyans. W ap wè, tout bagay yo, tout kondisyon reyini. Kounye a, Etazini li menm, li pral antre nan gè l avèk Poutine li. E se le bèl, se bèl moman pou ke nou tout pwofite pou nou pran responsablite nou, pou nou di ke desten peyi sa, peyi sa ke nou bezwen fè a, se Ayisyen ki pou fè l. Paske pa gon blan k renmen nou vre, tande mesye. Pa gon blan k renmen nou, se Ayisyen. Paske, ban m fè nou konprann yon bagay pou nou ka on ti jan gon ide de sa m ap pale a. Pa gen anyen ki chanje. Se sistèm nan ki chanje non. Pa gen kolonizasyon ankò, gen newokolonizasyon. Sa di yon nouvèl fòm de kolonizasyon. Pa gen koloni ankò, gen peyi ami. Kilè konn gen peyi ami? Gen peyi ami, peyi konn peyi zanmi. Peyi konn zanmi peyi. Menm, sa pa janm fèt. Menm. Gen peyi pov, gen peyi tyè mond. Yo bay plizyè lòt apelasyon pou bwouye moun. Kounye a la pa gen gouvènè, gen anbasadè. Gouvènè la se yon anbasadè l te ye, se Lafrans li te reprezante. Gouvènè lè w pran nèg tankou se nèg ki vin la, menm komisè yo, bann Santonax yo, se Lafrans yo te vin reprezante. Nan yo chanje non, yo pa rele gouvènè, yo rele Sisonn. M pa konn non anbasadè fransè a, m pa konn non anbasadè a, m pa konn non 5 anbasadè ki nan Core Group yo. Men se yo k gouvènè yo, chak gon ti kote an Ayiti y ap vòlè, y ap piye. Pa genyen esklav a talan ankò. Gen, men esklav yo toujou gen talan, wi. Yo konn chante. Esklav kounye a yo konn chante, gen konn jwe gita, gen k ap fè albòm. W ap wè nan eta peyi sa gen la, gen nèg k ap soti albòm lanmou. Men w ap wè Kalib Mapou, li sot yon albòm kè, yon albòm peyi. A di, lanmou pa toujou nan kè non, paske ou poko, ou poko, ou pa ka poko gen peyi epi tou w ap chache gen, w ap chache, gen peyi la pou moun ap di kwa, nou p ap ka separe. Non, sa e djaz mwen, Harmonik la e djaz mwen. E pa mizik sa m t ap chante, eskize Harmonik. E pa Harmonik, Harmonik la yon bèl bagay. Ou konprann? E pa paske l se djaz mwen non, men se de moun ki konsyan de bagay. Men lè w pran de moun k ap chante bagay, bon. Brèf, twòp bagay. Kounye a la, ann di yon lòt bagay. Ou konnen ke, men n ap separe wi, menm lè m di w Harmonik e djaz mwen, m pa pral pè Harmonik non. N ap separe paske m pa gen kòb pou m bay fanm nan. M p ap travay. A di m pa pral pase, pa paske pa Mak di e patnè m, oubyen Mak di e zanmi m pral. Men, se travay yo, nou pa ka anpeche yon atis chante, dans la mesure où li pa al chante a vòlè, li pa al fè fim a vòlè, tankou Rutshelle ou wè la k al nan vakans, pandan ke lekòl, e pa apre lekòl ki gen vakans, bon pa gen lekòl, vakans konn fèt an fevriye, brèf. Men pa, bon lekòl kraze nan peyi n ap fè vakans. Ok. Kounya la, kisa m t ap di ankò? Nou t ap pale de sistèm nan ki chanje, non? Pa gen esklav domestik ankò. Gen polisye, gen udmo, gen simo, gen swat, gen BIM. Men konn sa k dwòl la, mesye? Lè G9, lè bandi yo ap fè manifestasyon, mwen m toujou di nou sa, e nou k fè nèg yo bandi, vrè bandi yo, yo gen kòl, yo gen vès. Nèg sa yo pa gen kòb pou y achte zam ki nan men yo, m ap toujou di sa. Gen nèg ki konn ap di m ap defann bandi, manti. M ap pale verite. Nèg sa yo, yo pa ka gen kòb pou y achte zam ki nan men yo. E nou k banditize yo. Sa di, lè G9 ap fè manifestasyon, menm yon gaz pa bay non. Men lè se ouvriye, lè se esklav dè chan yo, ki se dènye kategori an k chanje non tou, paske esklav dè chan yo, kòman yo rele kounya, se ouvriye. Se nou menm ki pa gen travay lan la, se bòn yo, ou konprann, esklav dè chan yo. Men, sa ki pase, se ke esklav dè chan yo, yo kòmanse pran konsyans, yo di esklav pa konn gen chan. Yo di si nou pa ba yo 1500 goud lan, gen lè yo di y ap boule chan kann yo. E chan kann yo, kisa yo ye, se faktori yo. Ou konprann? Paske kòman fè moun ap travay avè nou, l ap fè manje pou nou, nou pa ba l swen. Nou pa ba l valè. Nou pa ba l valè, men n ap fè moun sa pase mizè. Vant ou ankò, wi, nan men. Antouka, mwen sa, mwen kal di bagay la. Antouka, twazyèm gè mondyal, dan di mèt la. Ou konprann? N ap tann. E m di nou se le moman pou nou fè tout sa pou nou fè, paske nou gen tout pwovizyon legal pou nou pote plent pou Core Group. Menm lè se menm devan menm yo menm nan, wi. Paske konvansyon de Vyèn nan, li entèdi ke anbasadè menm fè biznis nan peyi an. Vwa pou ta vin antre nan koripsyon, vwa pou m ta tande anbasadè ameriken ap rankontre chèf polis. Ki kaka sa, mesye? Se pawòl anbasadè. Antouka, mesye, lè a, tout kondisyon reyini pou nou fè sa n ap fè Ayiti an. Se swa n pèdi Ayiti oubyen nou fè sa n ap fè avè l. Dan.